Salut tout moun, e nou konn bagay yo deja. E jodi a, mwen pran yon ti tan pou nou, pou mwen kapab vin esplike nou kòman ke nou kapab resevwa FGTS Emergency a. Sa vle di nou te pale se mwa pase yo de Auxílio Emergencial. Men m ap di anpil mèsi avèk moun ki te prete atansyon, ki te gade videyo m yo. Pa bliye ankò, e enskri nan kanal la, e abòne a chanèl la silvouplè, e bay like, e fè kòmantè silvouplè, e pataje videyo a pou lòt frè nou yo kapab jwenn tout sa k ap pase e nan peyi a. Bon, nou t ap pale de Auxílio Emergencial, e ankò men tout moun mwen te kadastra yo, gras a Dye tout bon, tout arive aprova, gras a Dye, mwen di anpil mèsi pou sa, ou konprann. E kounya la m pral pale de FGTS Emergencial. Sa vle di kalandriye a sòti la depi yè, e samdi an li sòti. Ebyen jodi a mwen pral pale nou byen de FGTS Emergencial la. Sa vle di ki lè w ap ka jwenn li, ki lè w ap ka retire sou kont ou silvouplè. Tout moun k ap travay nan Brezil, kanè siyen, konsène. Depi w ap travay kanè siyen, ou konsène silvouplè. Ebyen, mwen pral moutre nou kalandriye a, e nan dat ou fèt, se yon dat ou fèt, w ap kapab jwenn kòb sa a nan yon dat. Ebyen, m pral pase kalandriye a la pou nou kapab wè kòman ke ou pral kapab retire kòb sa a nan bank Caixa. Ebyen, pa gen pwoblèm m ap mande nou, pa bliye ankò, abòne a chanèl la silvouplè e pataje li pou lòt frè nou yo nan tout Brezil kapab arive jwenn bout videyo sa. Ebyen, nou prale la pi devan, nou pral wè kòman ke nou kapab jwenn nan. E pa bliye ankò, e kòb FGTS la, pa bliye konbyen kòb li ye ou ka saka silvouplè, w ap kapab saka 1045 reais. Chak travayè ka saka 1045 reais. Menm ke ou te gen pi plis kòb nan bank Caixa kòm FGTS, ou p ap ka retire plis ke sa. Tande sa, w ap ka retire 1045 reais. Men si w ta rive tou gen mwens kòb nan Caixa, enben y ap ba ou valè ke ou genyen an. Depi li pi ba ke 1045 reais la, y ap ba ou l. Men depi ou wè li pi plis, se sèl 1045 reais la ou ka retire. Enben nou prale la pou ki lè? E kòb la, mezanmi, l ap disponib 29 jen, 29 jen sa yo te di le 15, men yè kalandriye a sòti, yo chanje li. Men nou pral wè kòman bagay yo pral ye la, nan ki mwa ke w ap ka jwenn kòb sa. Ebyen, nan swiv la byen, kòman bagay yo ap ye silvouplè. Nou konprann, paske se yon bagay ke m ta renmen pou tout frè nou yo jwenn li, paske se yon bagay ki enpòtan. Nou pral wè ki lè. Mezanmi, premye lè sa yo pral ba nou an la, se yon lè ke l ap disponib sou kont ou. Ok, l ap disponib sou kont ou, men premye lè sa ou p ap ka itilize l, tankou ou p ap ka retire l. Sa vle di sèlman kisa w ap ka fè avè l? W ap ka achte, w ap ka peye boleto, w ap ka peye lòt bagay ou ka achte nan makèt, ou ka achte nan famasi, avèk kòb sa, men paske l ap dijital. Ou konprann, l ap dijital. E sa fè yo make crédito em conta poupança digital, mezanmi. Sa vle di pa yon kòb ou pral ka retire pou le moman. Ebyen, yon moun ki fèt nan mwa janvye, apati de 29 jen, kòb la ap gentan disponib sou kont li. Sou kont dijital. Sa e pa kont moun nan non, sou kont Caixa. L ap sou kont Caixa, e konsa yo rele l yon kont poupansa dijital. Yon moun ki fèt an fevriye, l ap jwenn pa l la 6 jiyè, l ap disponib sou kont Caixa. L ap disponib sou kont Caixa. E yon moun ki fèt an mwad mas, l ap jwenn pa l la le 13 jiyè. 13 jiyè l ap disponib, moun sa ap ka achte, w ap ka achte, w ap ka achte nan famasi, w ap ka bay sèlman, ou p ap ka retire kòb la, oubyen ou p ap ka fè transfè, voye l sou yon lòt kont. Ok? E sa aprè, moun ki fèt an mwad avril yo, mwad avril yo ap jwenn pa yo a le 20 jiyè, silvouplè, 20 jiyè. E moun ki fèt an mwad me yo, ap jwenn pa yo a 27 jiyè. Ok? E moun ki fèt an mwad jen yo, ap jwenn pa yo a 3 out. Silvouplè, 3 out. E moun ki fèt an jiyè yo, ap jwenn pa yo a 10 out. E moun ki fèt an mwad out yo, ap jwenn pa yo a 24 out. Ok? E moun ki fèt an septanm, silvouplè, ap jwenn pa yo la 31 out. Ok? E moun ki fèt an mwad oktòb, ap ka jwenn pa yo la 8 septanm, silvouplè. E moun ki fèt an mwad novanm, ap ka jwenn kòb pa l la 14 septanm. E moun ki fèt an mwad desanm yo, ap disponib pou yo 21 septanm. Nan dat sa, silvouplè, w ap ka achte nan makèt, w ap ka achte nan famasi avèk kòb sa. Men w p ap ka retire l an monnen e w p ap ka transfere sou kont pa w, ok? Ebyen m pral ba nou kilè ke n ap ka transfere sou kont pa nou, silvouplè. Kilè n ap ka retire l e n ap ka transfere sou kont pa nou. Ebyen, apati moun ki fèt an mwa de janvye yo, moun ki fèt mwa de janvye, y ap ka retire kòb la sou kont yo, nòmalman, apati de mwa de 25 jiyè. Se moun ki fèt an janvye yo, lè sa ap ka retire kòb sa, ap ka fè sa yo vle avè l. 25 jiyè. Ok? Moun ki fèt an mwa de janvye yo. E sa ki fèt an mwa de fevriye yo, y ap ka retire kòb sa 8 out. Y ap ka retire l, y ap ka fè sa yo vle avè l. Lan 8 out. Moun ki fèt an mwa de mas yo, y ap ka retire kòb pa yo a le 22 out, silvouplè. E moun ki fèt an mwa davril yo, y ap ka retire kòb pa yo a le 5 septanm. Ok? E moun ki fèt an mwa de me yo, ap ka retire pa yo a le 19 septanm. E moun ki fèt an mwa de jen yo, ap ka retire pa yo a 3 oktòb. E moun ki fèt an mwa de jiyè yo, ap ka retire pa yo a 17 oktòb. E moun ki fèt an mwa de out yo, ap ka retire pa yo a 17 oktòb tou. E moun ki fèt an mwa de septanm yo, ap ka retire pa yo a 31 desanm. 31 oktòb, eskize m. E moun ki fèt an mwa septanm yo ap ka retire pa yo a 31 oktòb, eskize m. E moun ki fèt an mwa oktòb yo ap ka retire pa yo a 31 oktòb osi. E moun ki fèt an mwa novanm yo ap ka retire pa yo a 14 novanm. E moun ki fèt an mwa desanm yo ap ka retire pa yo a 14 novanm, silvouplè. Pa bliye se videyo sa m te pote pou nou, ou konprann, se videyo sa m te pote pou nou. E m ap di nou anpil mèsi tou, paske nou te gade videyo a. Pa bliye abòne a chanèl la, abòne silvouplè. Abòne a chanèl la, e pataje l, e pou tout lòt frè nou yo kapab jwenn li. Pa bliye premye pati m te bay la, se lè kòb la ap disponib sou yon kont dijital, ke lè sa, sa w ap ka fè avè l, w ap ka sèlman achte. Kijan w pral ka achte? Pa bliye w ap download Kay Chatèn, ou pral sou Play Store, w ap download Kay Chatèn, silvouplè, pou kapab itilize kòb la lan premye pati ke m te ba ou a. Lè sa l ap dijitalman, w ap just ale nan makèt ou ka achte, w ap ka al nan famasi w ap ka achte. Men lè l ap disponib sou kont pou ka sa kal la, se dezyèm pati ke m ba nou an. Se lè sa n ap ka retire sou kont nou, fè sa nou vle avè l. Pa bliye ankò, mwen di nou anpil mèsi pou atansyon nou.